Salut à tous, Mèt Frandley Julien, jodi a se mèkredi 11 mas 2026. M ap fè videyo sa a pou anonse nou ke gouvènman an deside ale nan Supreme Court la spesifikman pou ka ayisyen an. Pa bliye nan ka lè l t ale pou Siri, li te mansyone Ayiti tou, men fwa sa a y ale spesifikman pou ka Ayiti a, yo mande Kou Siprèm nan pou ke Kou Siprèm nan pèmèt ke desizyon ke yo te pran pou fèmen TPS pou Ayiti a, pou ke desizyon sa a kapab antre an vigè. E yo fon bann agiman, yo di ke jij yo pa dwe rantre nan bagay sa a, e ke gon kesyon konstitisyonèl, yo di ke jij la te mal entèprete kesyon konstitisyonèl la, men an reyalite nou konnen Kou Siprèm nan, nou pa konn ki kote l ap prale, li ka ale d'un côté ou de l'autre, e jeneralman se pa yon Kou Siprèm nou fè anpil konfyans, men agiman gouvènman an se yon agiman trè fèb ke l ye lè w gade agiman moun TPS, moun k ap defann TPS yo. Antretan, Kou Siprèm nan li menm, li bay jiska lendi pou moun TPS yo reponn, sa vle di ke moun k ap defann TPS yo pou yo ka reponn a filing sa ke gouvènman an fè, epi Kou Siprèm nan ap pran yon desizyon. Alò, fò m di nou ke Kou Siprèm nan li gen 2 grèf, sa vle di ke gen yon docket ke yo rele emergency docket, se nan ladan ke ka sa a ye, e gen yon docket yo rele merits docket, se li ki pran plizyè mwa a. Kote gouvènman fè demand lan, se yon demand d'urgence ke li ye. Sa vle di ke demand d'urgence, Supreme Court la, m ap gade, m sot gade tout desizyon ke Supreme Court la pran la, lè gon demand d'urgence devan l, enben, jeneralman, se yon bagay ki ka fèt vit. Ok, se yon desizyon ki ka pran vit. Gen nan yo ki konn pran antre 1 a 7 jou pou Supreme Court la bay yon desizyon. Gen nan yo ki konn pran jiska kèlke semèn, ok, 3 semèn, 4 semèn pou Supreme Court la bay desizyon. E sa m fè, m sot gade tout desizyon ki pran nan emergency docket la, se nonb e kantite tan sa a ke jeneralman li pran. Donk, an nou swiv sa k ap fèt e tout evolisyon yo, m ap mete nou okouran. Pou le moman, pa gen panik, an nou swiv pou nou wè si Supreme Court la vle fè dwa pur, gen anpil chans pou ke li pa dakò avèk gouvènman an e ke li kite TPS la woule pou kominote nou an. Dezyèm bagay m ta renmen di nou, è ke pwosè Jovenel Moïse la kòmanse, gen de bagay ki pral trè enteresan e o bezwen, m ap fè de ti videyo tou pou anonse nou kisa k ap pase nan pwosè Jovenel Moïse la. E tout sa m te gen pou nou jodi a, pa bliye pou tout sa w bezwen imigrasyon nan tout 50 eta yo, aksidan machin nan tout eta Florid la, glise tonbe.